Mesye, m aprann nou konn bat manman nou. Bandi ou lapolis? Oh! Kòman ou wè Ayiti nan 7 an ankò? Ah, mesye, nan, ok. Sa non Anthony Kadjonieva, men. Sou Fòchay otantik. Ala sou Team 4G. Ok, valide avèk team nou cool. Ok, fake kolòn ou blòk mwen anlè. Ki travay nou twouve ke tankou an tèt Senlwi yo, lè m di an tèt Senlwi yo, tankou responsab Senlwi yo pa fè pou jèn ki gen talan nan Senlwi di Nò yo? Bon, sa m ap di, se yon kesyon mwen t ap ret tann ou poze m. Bonjou bonswa tout moun sa depan de lè wap gade emisyon sa. Nou te anonse l deja, nou te di nou te gon emisyon nou tap mete a la dispozisyon pou tout atis, pou tout atis nèt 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 nèt. So, jodi a la nou gen PTK ansanm avè nou la, nou pral fè rekonesans ansanm avèk li. So, nap pran ti kout poz, nap tounen aprè poz la. Nou retounen aprè poz la pou n ka vin fè w fè rekonesans avèk ptk, moun ki nan ptk yo. N ap pwofite salye egalman tout moun ki kontribye nan travay la, tankou fanatik nou yo, sponsò nou yo, tankou Delix Hotel, Petit Jeune Hotel, Santana Shop, 3 e Mwa Hotel, Boulouba Resto, Fanfan Bar, Majistra Ti Tony, nou pap bliye w, se majistra pa nou ye. Nou pap bliye w. We love you Hotel, Celi Shop. Ou bezwen bon vètman, ou mèt tcheke Celi Shop, 3 Kafou. Ou mèt tcheke l, w ap jwenn bon jan vètman. Santana, w ap jwenn bon jan vètman nan shop sa yo. N ap kite, n ap kite, m pa konnen kiyès k ap prezante tèt li avan. Yeah, ok, ok. Non pa m se Joby PTK. M santi m kontan anpil pou m patisipe nan show sa, nan gran show sa, MDJ, Mon Vie Show. Yon gwo show, m santi m kontan anpil pou m la. Tout nèg PTK yo santi yo kontan anpil pou yo patisipe nan gwo show sa. M ap big up anpil, anpil, anpil fanatik nou yo. Anpil moun ki kontribye nan sa n ap fè a. Celi Shop, Majistra Ti Tony. Ok. Nou gen Kiki PTK, prezante tèt ou papa. Bon, bon, bonswa tout moun, bonjou. Sa depann de lè n ap gade show sa la. On gwo kout chapo pou moun show sa la. Ok, nou gen PTK ansanm avèk nou la. Se yon gwo team. Yon gwo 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 team ki gen nan Saint-Louis du Nord a. Nou gen 2 manm team sa. Yo pral fè w konnen kisa team nan ye. Yo pral pale nou de team sa. So, mesye, m ta renmen nou di m ak ki santiman nou chita nan show a la. M santi m kontan anpil, m santi m kontan anpil pou m chita nan show sa. Pou m chita la pou m ap pale de ki santiman m gen pou show sa. M santi kote m chita la m ap fè show sa la, m santi jounen an ap twò piti pou mwen, ap twò kout pou m di w ak ki santiman m nan show sa la. Men, se sa m ap di, m santi m kontan anpil, m fyè de show a. E m ap toujou satisfè show a. Chak nèg PTK ap toujou satisfè show a nan jan yo kapab. M renmen show a anpil frè m. Anpil big up pou ou frè. Kiki PTK, ak ki santiman ou chita nan show a la? Mwen tèlman santi m kontan jodi a, se yon gran jou, yon gran jou pou nèg PTK yo, te ka la ansanm avèk Taychi. M santi m kontan anpil, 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 anpil Taychi. Ok, PTK fò m di nou byen, se youn nan team ki toujou an kolaborasyon ansanm avèk Team, nou konnen, nou konnen ke Taidji, Taidji se mèt li a. M pa konn si nou konprann. Team, nou konnen Taidji se mèt li a. So, PTK se youn nan team ki toujou an kolaborasyon avèk nou. Nou bezwen sipò yo, yo toujou disponib. Yo bezwen sipò nou tou, nou toujou disponib pou yo. Jodi a la, nou deside fè yo pase nan MTJ Movie Show, kote nou pral konnen yon pakèt bagay de yo. Ok, mesye, m pa konnen kiyès nan nou ki pral pale de PTK. K ap pale de PTK. Bon, ok. Kiki, m ta vle w pale de PTK menm, pou fè moun yo konprann kisa, pou fè moun yo konnen kisa k PTK menm, menm, menm. Bon, mèsi anpil Taidji, paske ou ban m lapawòl pou m pale. Bon, PTK se yon team, li fonde 2015. Li fonde 2015, 23 novanm 2015. Sa fè nou gen 5 an n ap travay. Nou pa yon team batay, nou pa yon team vòlè, men nou se yon team. Ann ale, PTK, n ap ale, n ap ale PTK. Nou se yon team kolabo nou ye. Bon, men sa PTK vle di. PTK vle di parèt tout kò w. Li vle di parèt tout kò w. Ki vle di la, depi yon moun ou pa parèt tout kò w, ou pa ka nan PTK? Non, se pa sa, Taidji, se pa sa. Kòman? Bon, men sa li vle di. Ay di nou sèt ki nan PTK. Sa ke m gen dwa wè nou de chita, sa vle di se pa PTK. Se lè w wè nou sèt ki chita nou twouve, sa vle di se PTK parèt tout kò w. Mesye, sa vle di la, e pa PTK k nan show a la? Bon, PTK ki la. PTK, se prezantan komite PTK yo voye, yo voye de nèg. Ok, ok. Kounye a m konprann, mesye, kounye a m konprann. Men si w pa wè rès nèg yo la, se de nèg yo ki la. A se yo voye prezidan avèk pòtpawòl PTK. Kon lòt nèg yo nan zòn nan la. E pa Mesye, mesye, fò m di nou, mesye, anvan nou rive pi lwen, m ta renmen konnen sa k fè nou fre konsa, mesye. Non, si w wè nou fre konsa, monchè, se mèsi a Celi Shop. E m p ap ba w manti, Taidji. Yeah. Si w bezwen fre, ay nan Celi Shop, w ap jwenn bon bagay. W ap jwenn bon bagay tankou, w ap jwenn bèl mayo, bèl jeans, bèl brezo. E si w bezwen fè madanm ou bèl, si w bezwen mennen madanm ou nan plaj, pa ezite pase nan Celi Shop. Celi Shop, w ap jwenn pwoteyin tou pou nèg k ap fè spò yo, w ap jwenn pwoteyin, konprime, bagay spòtif. E w ap jwenn bèl tenis, bèl sandal, bèl jeans. Si w nèg bezwen jere bèl ou nan vil la, pa bliye pase nan Celi Shop. Yeah. Ok, ok, ok. M kwè nou tout tande, ou menm ki bezwen fre, ou menm ki bezwen fre. Yeah, yeah. Celi Shop. Celi Shop li ye. Ap jere nou, ap voye nou clean, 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 clean. Jere bèl ou. So, se konsa l ye. Ou konprann? Ok, PTK, m ta renmen konnen ki kote PTK reyini menm. Bon, pou m di w trè byen, nou reyini 3 kote. E 3 kote yo nou reyini yo, m ka di w se pa yon kote, se pa yon kote ki, se pa yon kote ki yon lòt, ki yon lòt kote. Nou reyini lakay prezidan, lakay vis prezidan, e lakay konseye a tou. Ok, ok, ok. Se la nou reyini. Men, ok, si, sa vle di la, nou reyini plizyè kote. Sa vle di la, èske se paske peyi a vin konsa, tankou nou pa vle reyini yon kote stab, tankou pou atak? Èske se pou sa? Non frè, non frè, non frè. Nou pa reyini tankou nou, se pa pou sa, nou se pa pou sa. Nou jis reyini paske nou pa fè politik. Se nèg k ap fè politik nan peyi sa, kè a yo ka sote, nou pa fè politik. Nou la pou tout, nou la pou tout moun. Fon ti parèt, fon ti parèt tèt ou pou moun yo wè moun k ap di sa byen. PTK, yeah. Ok, ok. Nou pa tankou, nou pa reyini tankou jan mèt cho a di a. Sa paske peyi cho, paske nou pa nan politik. Tout moun se zanmi nou. Kit ou te pòv ou t ap mande nan lari a, kit ou te timoun piti ou t ap mande nan lari a, kit ou te granmoun, ou te jèn, sa w ye a, yo te tout se fanatik PTK. PTK pa gen moun ki pou li, moun ki pa pou li. Tout moun se fanatik PTK. Sa fè nan lari a, tout moun ap pale byen de nou akoz nou fè fwotman ak tout moun. Pa gen gwo moun, pa gen gran nèg, pa gen malere, tout moun se moun. Yeah. Ok. M gen yon kesyon espesyalman pou Kiki PTK. ki PTK, m ta renmen konnen ki pi gwo rèv ou gen pou PTK. Bon, pi gwo rèv m gen pou PTK se pèsonèl. Non, li pa ka pèsonèl, monchè. Ou pa ka rèv pou PTK, man, pou pèsonèl, man. Pa gen pwoblèm. Ki ka chwazi pa di, ni pèsonèl. Men li pa fin di w tout. Yeah, gen bagay, gen bagay, tande, tande, gen bagay si w bezwen fè, ou deja konn kijan lèzòm ye. Yeah. Si ki ta chwazi di kisa, ki rèv li gen pou PTK, m te ka di w, se yon bagay inesplikab. Se yon bagay, m ka di w, se yon bagay, ok, m pa pale anpil, nou te mèt ret tann l ap vini. Rèv yo ap vini. Nou p ap ka di nan show a la, men rèv yo ap vini. Men mesye, nou ta bay yon ti. Eh, mesye. Ok, m ap bay youn non, m ap bay youn non sa. M ap bay youn non Taychi. E sa n ap chèche, men. On sèl n ap bay. Ni pa fòse m bay de. N ap bay on sèl. Rèv PTK, m vle pou PTK se yon meyè team nan Sen Lwi a. M vle pou PTK tou se yon meyè team ki pou ede tout ti jèn, tout granmoun, tout pòv ki pa kapab. Se sa mwen vle. Mwen vle pou PTK tou. Ok, Stadi, m p ap di yo, Stadi, m p ap di yo, m p ap di tout. Fò pa fè sa, monchè, fò pa fè sa, fò pa fè sa. Paske gen bagay k ap vini, gen bagay k ap vini. Fò pa kòmsi vle bay yo non sans. Non, Stadi, Stadi, tande m, tande m, Taychi, tande m. Fò pa tankou vle bay yo non sans. Manadjè nou pa vle nou fè sa. Kon manadjè nou pa isi, manadjè nou k ap viv Sendomeng, ki se Ejipsyen prizonye, konsa tou Ejipsyen PTK. Si misye pa vle nou fè sa, misye vle tankou pou nou pwouve, pou nou pwouve popilasyon an. Ok, ok, ok. Men, tankou manadjè a pa vle tankou n ap pale nèt la. Manadjè a vle tankou sa n ap fè a, wi, yeah. Manadjè a vle sa n ap fè a pou nou fè l. Manadjè pa nou se Ejipsyen prizonye, misye ap viv Sendomeng. Nan kapital la misye ki se Santiago. Misye sou mizik PTK, yeah. Misye sou mizik la, misye sou mizik la. Tout moun konn misye nan vil la ki se Ejipsyen. Ki se Ejipsyen. Yeah, misye pa vle, gen bagay misye pa vle nou fè. Gen bagay misye vle tankou, misye plis vle wè lè nou fè aksyon. Misye pa vle tankou lè nou poko fè yon bagay pou n ap fè djòlè. Sa fè tout bagay nou di n ap fè, nou fè yo. Sa di, antouka manadjè a vle nou fè sa frè an. Ok, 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 m kwè nou tande. N ap pran yon ti poz. Poko gen anyen k pale, paske gen zen nan PTK. M poko ap pale, mesye. M poko ap pale. M poko ap pale, mesye. Gen fwaye ki kraze. Poko, mesye poko pale. Wè, n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Si w bezwen konn zen an, ret branche. Gade, abòne, like, pataje show a. E m pa ta vle aprè show sa pou gen zen pi rèd mesye. M pa ta vle pou gen zen pi rèd. Mesye! Gon pakèt bay nou menm ki fanatik PTK nou pat konnen, jodi a la nou pral konnen yo. Paske mwen m ap denonse tout sa k pa dwat. Mesye, te gon ti bouch pa gou nan PTK. Te gen de pwomès ki t ap fèt. Pale, pale, pale m de diskisyon sa mesye. Sa w di a, sa w di a, m pa twò fokis sou li. Bòz ki t ap fèt, fanatik yo ki t ap fè bòz. Fanatik yo ap just fè bòz akoz yo konnen nou konn toujou òganize de pwogram. Gen anpil. Si w ap bay manti pou yo ka wè moun k ap bay manti a. Tande, tande, pa manti, pa manti. Gen anpil bagay nou konn fè. DS, Nou te still fè on mwa, gen pwogram, gen aktivite nou pa t reyalize fèt. Fanatik nou yo t ap soufri, yo t ap soufri anpil. Yo pa t ka tann ankò, DS, yo t ap fè bòz. Yo t ap fè bòz, yo t ap di PTK kraze, nèg PTK yo nan divizyon, gen ki te menm di se pou fanm. Non, nèg PTK pa nan se sa, nou p ap janm nan bif pou fanm. Jamè. Sa fè nou p ap janm nan bif pou fanm menm, nou p ap janm nan bif pou fanm. Sa fè chak nèg nan PTK gen madanm yo. Waki gen madanm li, Zobi gen madanm li, tout nèg gen madanm a yo. Epi Osa gen madanm li tou. Tout nèg gen madanm yo. Fò n pa fè bagay yo konsa mesye. Se sa l te ye. Bòz ki ta fèt, bòz ki ta fèt frè. Si nèg PTK w ap bay manti, m ta vle w di sa nan kòmantè. Se a manti, se a manti. Si y ap bay manti. Si e manti, manti, M ka kite Kiki PTK fini bagay yo. Kiki PTK, Kiki PTK. Bòs, ki ta fèt? N ap tann Kiki PTK. M la, m la, m la. Di sa w ap di a non. M la. Ou la, di sa w ap di a. Zen te gen nan PTK, pale nou de li. Zen te gen nan PTK. Ay pawòl ki t ap kouri, kouri menm. Rimè, rimè. Pa t gen zen vre non papa. Sa vle di pa gen anyen. Pa t gen anyen. Bòs, ki ta fèt, bòs? Fanatik yo ki ta fèt, bòs. Fanatik men. M pa ka, bon, m pa ka di nou si se vre, si se manti. M pa t wè. Men, m gen prèv nan menm mesye. Ou gen prèv, men devwale. Non, m pa gen prèv sa. M pa gen prèv sa. Non, pa gen prèv sa. M gen, bon, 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 mesye. M pa gen prèv sa. M pa ka di nou anyen. Si yon moun gen prèv la, si yon moun gen prèv la, non, ou konnen m gen moun tout kote k ap ban m enfo yo. Ah, ok, ok, ok. Ou tande? M gen moun tout kote. Ok. Ok, mesye. Èske nan nou menm nou santi gon lòt pi gwo team aprè PTK? Ah, m pa kwè non, m pa kwè frè, m pa kwè, m pa kwè. Pi gwo team. M pa kwè gen pi gwo team nan vil la ke PTK. Gen anpil. Non, chak moun gen moun yo tolere nan vi a. Chak moun gen yon bagay yo apresye nan vi a. Kòm PTK pa yon team k ap bwè kleren, k ap chita sou twotwa nan lari k ap bwè kleren. Gen moun ki renmen sa, gen moun ki p ap renmen sa pou nou. Gen moun ki ta swete pou n ap bwè kleren. E gen moun tou ki pa ta renmen pou nou bwè kleren. Paske nan vi a, w ap jwenn tout kouch de moun ki plis renmen yon bagay. W ap jwenn tout kouch de moun ki plis apresye yon bagay. Nou pa gen, se afè nou pa gen, nou pa, sa w di a, sa w di a frè, m pa twò fokis sou li, m pa twò fokis sou li. Ase, sa n ap fè yo se bagay sosyal n ap fè, bagay sosyal n ap fè. Bagay sosyal n ap fè, nou pa fè stil de bagay kote n ap apresye vakabon, n ap apresye tout stil de moun. Nan PTK nou apresye tout stil de moun. Bon moun, move moun, men ap gon limit, move moun yo ap gon limit tou akoz tout paran, m ka di PTK se yon team ki legal nan vil la. Akoz chak nèg ki nan PTK, tout paran aksepte pou fè pati PTK. Nou pa fon move, nou pa fon vye bagay. Non, nou pa gen move renome nan vil la. Nou pa gen move renome. Si w gen move renome, konn se fanatik yo k ap fè ti bòz. O, nou nan bif ak, nou nan bif pou fanm. Ok, m pral poze nou yon kesyon mesye. Èske nèg PTK yo pa konn vòlè? Vòlè? Wi. Oh, e sa w ap, nou travay, nou travay, nou met kòb nan pòch nou frè m. Nou pa konn vòlè fanm moun. Vòlè fanm moun? Ah, ou konnen se gason frè m. Pa sa, pa sa. Ou konnen nou pa konn vòlè. Pa sa, mesye, pa bagay nou konn fè. Pa gen gason ki pa vòlè fanm. Gason ka fè tankou fon ti, yon ti chik, yon ti fanm, li pa si nan afiche, li tou retire bò a. Se sa, nou ka vòlè, nou vòlè an kachèt, sa rele vòlè an kachèt. Nou vòlè fanm yo an kachèt frè an. Men PTK, m ka di w, m ka di w PTK se yon meyè team ki gen nan moman an, meyè team, nan sans pa m. Ou menm tou, k ap gade show sa, ou ka toujou di, ou ka toujou di team pa w la pi bon. Men nan ki sans? Fò nou vin avèk yon, fò nou vin avèk yon prèv. Pou demontre. Pa la non, gen politik k ap fèt wi. Fò nou vin avèk yon prèv. Frè m, tande, tande. Fò nou vin avèk yon prèv pou demontre team pa w la pi bon. Nan ki sans team pa w la pi bon? Ou ka toujou di team pa w la pi bon nan bwè alkòl, nan ranmase tout fanm nan lari a, men ou gen yon team. Di m konbyen nèg k ap travay nan li. Di m konbyen nèg k ap travay pou yo met kòb nan pòch yo, pou yo vin kote wè nou chita a la, n ap fè show sa la, pou vin pran yon kès byè, de kès byè pou bwè. Di m konbyen nèg nan team ki gen nan lari yo la frè m, ki stil onore fèt manman. Fèt manman. Lè fèt manman pase, lè fèt papa pase, chak nèg nan PTK toujou bay manman yon sètifika. Yon sètifika pou la pou montre ke nou diferan. Nou diferan frè m. Sa yon bèl jès mesye. Yon bèl jès. M felisite nou pou sa mesye. Mèsi frè m, mèsi, mèsi. PTK, PTK, sa w ap di Kiki PTK? Wa Kiki, Kiki PTK. Bon, tout sa m ta bay di la, se ke Joby PTK fin di. Bon, m pa gen anyen m ta di la. Yon sèl bagay la, ke Taï-G, monchè, mwen se, bon, m pa wè kijan m ka di sa m la, monchè. Ok. Mesye, gen yon bagay, mesye, mwen, m tande yo toujou di, nèg yo toujou fè. Ok, pou yon moun fè pati de PTK, kisa moun sa dwe fè, mesye? W ap vin enskri, frè m, vin enskri. Vin avèk ak de nesans ou. Mache ak bout foto, ak de nesans, epi 500 goud. 500 goud. 500 goud. Akoz ou wè nan PTK, nou pa pran tout sòt de moun, frè m. Epi mache ak manman w pa bon. Wi, mache ak manman w pa bon. Bon, bon, mesye, èske nou serye? Serye, bagay serye ap pale la konn. Li sa a manti. Si w kwè se manti, talè m kite show a. Talè m kite show a. Si w di konsa se manti, n ap kite show a. M pa di nou manti non, m di nou, èske se verite n ap pale? Verite, verite, ok. Si w kwè se pa verite, frè m, ou te mèt n ap kite show a la, mache mande tout moun nan lari a, oswa pran megafòn, mache nan tout lari a, pale de PTK, w ap wè si tout moun pa dakò. Pito pale de yon lòt ti mwen kwè si tout moun yo pap voye wòch sou ou nan lari a. Ok. Ok mesye. Ki moun ki te premye vin avèk ide pou fonde team sa? Moun ki te vin avèk ide pou fonde team sa, se Cliff PTK. Ok. Pase se. Talè, talè, talè mesye, talè, talè, talè. Nou tande? Nou tèlman montre tout sa nou di la ke se manti n ap fè, m di nou kiyès ki te vin avèk ide sa pou nou fè PTK. Gade, tande, tande. Joby, Joby di manadjè ki. Wi, manadjè ki. Tande, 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 tande. Ou menm ou di Cliff. Tande, tande, tande. Mete m klè, mesye. Lè di mwen menm. Lè m di mwen menm. Piske se mwen ki te fè l rantre nan PTK akoz de frè m. Men se menm klas m t ap fè avèk Cliff. Lè sa nou te nan setyèm. Setyèm 2015. Kounye a Cliff di konsa, bon, yo, n ap fè yon baz wi, men akoz wè nou twòp tèt ansanm. Bon, avan m pale tou, Cliff, yon gwo kout respè pou ou menm. Kote w ye a, m retire chapo m byen ba nan tèt mwen pou m salye w menm. Respè anpil freo, ou sou kèm. Mesye pa bwè twòp, mesye pa bwè twòp, mesye pa bwè twòp, mesye. Non, nou pa bwè monchè, nou pa bwè. Pase kote nou ye la se nan otèl nou ye la frè m n ap fè show a. Pou m byen di w Taychi, lè Cliff vin avèk ide a, li di monchè n ap bay baz la PTK pare tout kò. M di yo, trè bèl ide vre men men ki moun n ap pran, men ki moun nou p ap pran. Lè sa nou pran 7 nèg. Nou gen mwen menm, mwen k ap pale la, epi Joby PTK, e ti frè m. Ok, ok, la e gran frè m, la e kouzen m. Respè anpil. Nou gen Mancini. PTK. PTK, nou gen Cliff PTK. Nou gen Ti Piti. PTK. PTK, nou gen Chwapè. PTK, Bito PTK. Nou gen Bito, Ameriken. Ameriken PTK. Epi se sa nou gen. Konbyen, non konbyen nèg? PTK, m gen yon dosye nan men m la, yon dosye. Lè m di nou nou gon dosye nan men m la, PTK gon dosye nan men m. E m ap lage l nan cho a la. M pral lage l nan cho a la. Tout moun ki pa t konnen, pral konnen jodi a la. M pral denonse tout nèg nan PTK yo nèt, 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 nèt. Paske gen dezòd k ap fèt nan PTK. PTK. Lotrejou nou te gen yon plezi pisin. Pa vre? M gen videyo nan men m, m gen prèv wi, m gen prèv. Te gen bagay jou sa, te gen bagay. Nou te fè yon plezi pisin. Aprè plezi pisin sa, te gen... Kè m fè m mal pou nou mesye. Pale, pale. Kè m fè m mal pou nou. Pale. Te gen yon pakèt, te gen yon pakèt pwomès ki te fèt e te gen gwo diskisyon. Kote nou te pran mennaj nèg yo san yo pa t konnen, nou te desann anba ansanm avè yo. Pòdepè. Pòdepè. Nou desann, yon moun k ap gade, m ap fè nou konnen nou Senlwi la. Nou desann Pòdepè ansanm avèk medam yo. Y ap pran plezi. Kote m wè moun se moun sou moun, moun se gouye, yon pakèt bagay. Nou ba anpil tap. Aprè sa, te vin gen yon pakèt danje k t ap bay. E m menm kwè nèg PTK yo pa t ka mache nan lari a. M ta vle nou pale nou de. Pa mache. M ta vle nou pale nou de sa. Yo frè m. Te gen anpil bagay nan pisin nan. Wi, te gen anpil bagay nan pisin nan. Te gen bagay. Se pisin li ye. Sorry, talè, talè PTK. M ap fè nou konnen sa k fè nou tande bwi sa. Se nan yon otèl nou ye. Nan yon otèl nou ye la. We Love You Hotel. Gen moun k ap konsome anlè a. We Love You Hotel, gen moun k ap konsome anlè a la. Ki fè ou tande bwi sa. Ou konprann? Gen bagay, gen bagay, Joby Boy, mwen, yeah, gen bagay, wi, gen bagay. So, mesye, n ap kontinye, mesye. Yeah. Wi, n ap kontinye de plezi pisin nan. Pisin PTK te fè, m pa menm kwè sa gentan gen 15 jou, non. Li pa gen 15 jou. Ann pale de sa, mesye. Bagay avan yè la, frè m. Ann pale de sa. Tout danje k t ap bay yo. Te gen pisin, vre. Te gen pisin, pisin nan se PTK ki te òganize l. Se yon pisin, frè m, te gen anpil bagay. E gen bagay m ap ka di, gen bagay m p ap ka di. Gen bagay se vi prive yo ye. Vi prive. Bon, pisin nan ki te òganize a se pisin pou birthday pa m. Birthday mwen. W ap parèt wi, Kiki PTK, w ap parèt wi. W ap parèt wi. Pisin nan ki te òganize a se pou birthday mwen li te ye. Se ke yon pisin kote te anpil nèg PTK te mete tèt yo ansanm pou yo te fè pisin sa a mwen. Se yon pisin ki te gen anpil rèl vre, te gen anpil pale, anpil bouch pa gou. Nou te kanpe nan poto. Te gen anpil bagay. Gen nèg ki te gen fanm yo ki t ale nan pisin nan vre. Aprè lè nèg yo wè videyo, gen anpil pale, gen anpil bagay, wè m ap danse avèk yo, di a m ap danse ak madanm yo. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Gen bagay frè m. Gen sa moun di ki verite, gen sa moun di ki pa verite. Sa vle di m ap bay manti. Wi, wi. Gen bagay ou di la ki pa verite frè m. Ok, Kiki PTK parèt non. Kiki PTK, Kiki PTK. Ok, ou avèk mennaj ou te nan diskisyon pou plezi sa a. Èske se manti? Se pa manti. Se pa manti. Paske ou t ap. E premye verite ou di ki bon nan show a tou. Alò, sa nèg yo vle fè m konprann la a? Non, non, se premye verite ou di ki bon nan show a la. M pa konnen. Ok. Kòm ou di, kòm ou gentan sou youn, ou di se premye verite m bay. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, Kiki PTK. Ou se fondatè PTK, pa vre? Ou se fondatè PTK. Ok, m aprann PTK t ap fè yon mizik. Ou pa t vle Joby Boy te Te sou mizik la. Te sou mizik la. Ou pa t vle mete kòb. Poukisa ou pa t vle mete kòb? Paske lè w ap gade, ou se, m te ka di, se ou menm ki ewo nan team nan. E poukisa y ap fè yon bagay ki bon men ou pa vle, ou pa vle menn, ou pa vle mete, ou pa vle bay patisipasyon pa w. Hein? Bon, kòb sa m pa t vle mete a, se paske kòb la, m te gentan konnen kòb la te kont, kòb mizik la te kont. Men, ki fè m pa mete, m te plis pran kòb an m nan. Monchè, m p ap byen di w. M te anvi pou m te pran, pou m te pran on kou gwòg. On kou gwòg nan kòb la, men, m konnen. Ase kòb la te gentan kont, si m ay pran, ba yo te mande 600 dola pou mizik la. Ay, m ta bay met 200 dola, mwen kòb mizik la gentan kont. M pa met 200 dola ankò, m oblije pran kòb prestij la, pran kòb gwòg la, m al bwè prestij mwen. Yeah, yeah, yeah. Ok, ok, ok. Men pa N ap tande w, n ap tande w. Madanm misye, madanm, pou pisin nan PTK te òganize a pou fèt mwen an. Madanm misye te gentan kidnap misye. Misye kriye tankou timoun piti. Oh, kriye tout bay. Sa mwen sèl non. Piman met nan je m wi men. Sa mwen sèl, sa mwen sèl. Sa mwen sèl madanm mwen te kite avè m. Madanm mwen te kite avè m akoz m t ap pran plezi nan pisin, danse, kriye nan pisin. Anpil bagay m p ap ka di fèt nan pisin nan ankò. Ok, mesye, mesye. Yeah, m ap tande w, m ap tande w. Bon bagay mesye. Si nou fè l vre mesye, kritike nou anpil wi mesye. Kisa li ye? Kisa li ye? Si nou fè l vre mesye, Kisa li ye? Polis ka arete nou wi mesye. Non, nou legal, nou legal. Mesye, m aprann nou konn bat manman nou. Manman? Oh, fè sa monchè. M aprann nou konn bat manman nou. Pa fè sa. Se yon bagay nou, se yon bagay menm si m sou m p ap janm fè non, leve men sou manman m. Yo. Ou wè m ka kite cho a pou ou men. Pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa. Se yon bagay menm si nou sou frè, menm si nou sou, menm si nou ta rive nou fou. Nou pap janm leve men sou manman. Manman son bagay ki premye nan mond lan. Chak moun ka viv ta dwe gen premye respè a pou manmi w. Pran nòt wi la. Wi, pran nòt. Premye respè w ta sipoze genyen pou manman w. Ou pa ka di pou n ap leve men sou manman nou frè m. Se sa l ye. Ok, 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 ok. Ok, poukisa PTK t ap fete, mwen m pa t wè pifò nèg yo la? Te gen nèg, nèg yo te la frè m, nèg yo te la. Te gen nèg. Ou te ka jwenn de nèg ki pa t la, nèg yo te Pòtoprens, nèg yo te Pòtoprens, de nèg yo pa t Sa w ap di la, monchè, ou konnen depi se PTK fò tout nèg la, e pa tout kò, monchè, tout nèg yo te la. De nèg ki pa t la, de nèg ki pa t la, yo te Pòtoprens, nèg yo t ap regle yon afè. Trè byen. Yon afè pou manadjè nou an ki Sendomeng lan. Li ap regle kèk bagay pou manadjè a menm. Ok, kenbe la. E m aprann sa k fè nèg yo pa t la, se paske nou te jwenn de sponsò. Se pa vre? Yeah. Ok, nou te jwenn de sponsò, kote gen nèg ki te di, kòb sa yo nou jwenn nan, gen sa ki te di pou n separe paske chak nèg gen responsablite pa yo. Se sa k fè nèg yo pa t la, paske te gen diskisyon. Monchè, pa okipe moun k ap di diskisyon te gen. La e rimè te ye. Paske ou konnen e jis nan Sendomeng la menm. Se maladi an non, fò nèg yo te prepare pou li pou ta rantre Sendomeng, yeah. Kapital Sendomeng. Men kòman fè nèg yo te vini nan coach la nan 10 è, nan 10 è yo te rantre. 10 è di swa. Sendomeng ki al chèche yo. Te gen anboutiyaj nan wout la. Yeah, m te wè sa. Te gen anboutiyaj nan wout la paske. Ou konnen peyi a pa bon tou. Nèg yo te rantre twò ta tou nan peyi a. Lè Enposib te vin, lè Enposib t ap vin jwe a, nèg yo te di konsa yo t ap rantre ansanm avèk Enposib. Kounye a la, epi yo, dè sèl nèg yo di m y ap vini, men yo te vini nan 10 è. Men se byen pou Mancini avèk, se Mancini ki te rele m, ki te di m sa menm. Ay, nan 10 è y vini vre. Men m byen potko byen te tou parèt nan fèt la. Se nou ki t al chèche nèg yo nan coach la. Ok, mesye. Konn gen ti bagay, gen ti, ou konn peyi nou, ou konn nan ki peyi n ap viv deja. E a chak fwa ou leve ou tande se nèg a zam k ap bay pwoblèm nan peyi, akoz nèg mwen yo te rantre twò ta. Nèg mwen yo te rantre twò ta frè m. Sa akoz gen moun. Sa fè w konnen, sa fè w konnen te gen nèg ki pa t nan fèt la. Akoz te gen moun la, moun k ap koze, moun k ap fè rimè pou ou nan lari a frè m. Gen bagay moun di pa met nan tèt ou se vre, ou konnen PTK p ap janm. P ap janm fè sa. Gen bagay, yo poko, gen de nèg yo potko wè. De nèg yo pa t wè yo se nèg. De nèg yo pa t wè yo frè m se nèg. Kiki ap di m gen bagay pou m pa pale. Gen bagay pou m pa pale. Ok, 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 ok. M ap pale frè m, m ap pale. De nèg yo pa t wè yo se nèg. Nèg yo te Pòtoprens. Yo t ap rive bay pou manadjè nou ejipsyen. Yeah. Pou kounya la misye pa an Ayiti, misye Sendomeng la. Nou t ap regle bagay pou misye. Lè misye ap rantre Sendomeng, se de nèg wi ki t al ak misye ki fè misye pase nan fwontyè a. Ou konn nèg yo pa t gen, lòt nèg, de nèg yo pa t gen viza, yo pa ka antre nan vil, nan peyi Sendomeng. Yo pa ka antre, se sèl Ejipsyen ki gen aksè pou antre anndan peyi a. Nèg yo te fè Ejipsyen antre, epi nèg yo te retounen Senlwi. Nan menm jou nou t ap fè fèt nou an, nou t ap fè fèt nou an pou 24 out. Nan menm jou a te gen Enposib, Enposib t ap vin jwe tou. Enposib t ap vin jwe, 24 out te gen anpil djaz ki t ap vin jwe nan vil la tou. Nèg yo te antre ansanm avèk nèg yo. Se nou menm ki al chèche nèg yo, se nou menm ki al chèche nèg yo nan 10 è, wi, nan 10 è, se nou menm ki al chèche nèg yo. Gen anpil bagay ou tande frè m, sa verite yo ye. Se fanatik k ap bòz, bòz yo ye frè m. PTK, Kiki a goch, Joby Boy a dwat mwen. Ok, Kiki. Marye ou selibatè? M fiyanse, bon, m pa selibatè non. Tout moun konnen misye fiyanse. Ase, pou m byen di w, ase m gon bèl ti madanm nan men m la, m ap salye. Ou mèt bay non, ou mèt bay non. A pèsòn non. Ou mèt bay non, ou mèt bay non. Non, m konnen, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ale mesye. M konnen se gran frè m ou ye, m konnen w pa jwe, m konnen w gen anpil fanm. M pa konnen si se sa ki legal la, se sa pa legal la, m konnen. Ase pou m byen di w Taychi, ou konnen. Ou konnen, m gon sakriman deja. Bon, di m, di m, di m kijan l rele. Ah, pèsòn non frero. Ah, monchè, men kounya w ap cheat. Yo sa di, si w pa di m. Non, ok, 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 frero, frero. Sa non Antonika Junieva, men. M ap salye cheri, kote w ye a? Ok, m ap salye tout. E ou menm tou, frero. E ou menm tou. An kisa? Antonika, Antonika. Antonika. Sa non. Men gen lòt non, wi, mesye. Non, monchè, se li menm, w ap Non, li menm, li menm, li menm. Non, si misye nou gate a, wi. Non, Mama. Mama, mama, mama. Juma. Ah, mesye, nan, ok. Bon non, bon non, se Sanon Antonika. Ok, Joby Boy PTK. Pou mwen menm tou, misye sipoze m. Non, m poko. Non, m poko, m pa selibatè, m pa marye. E m poko fiyanse. Ok, yon selibatè angaje. Ok, selibatè angaje. Se sa, se sa menm. Selibatè angaje. An menm tan, tou vakabon tou, papa. Wi, a prensip, vakabon a prensip, frè m. Ok, mesye. Menm si wè nou vakabon, nou toujou gen respè pou madanm nou, pou bon fanm nou, nou gen respè pou sa. Mesye, m di nou sispann bwè, mesye. Non, monchè, Ok, ok, pou m byen di nou, se PTK ki mennen m la jodi a pou m vin fè show a, paske nòmalman ou gentan konnen Nou gen lokal nou pou show a, ki se Petit Jeune Hotel avèk Toi et Moi. So, PDK pa t ka deplase, nou te oblije fè show a kote nou jwenn li an. Se sa k fè nou tande ti bri. PDK, nou pral prezante nou kèk team la. Nou pral fè chwa. Nou pral fè chwa de youn. Sa nou pi renmen an. Sa nou prè pou nou tiye lòt la pou li a. M pa gen non, frè, m pa gen non. Tande, tande, tande. Gen team, gen baz. Jan l tonbe, l tonbe. M pa gen. Ok. Sou Fòchay Otantik. Sou Fòchay Otantik? Ah, m pran Sou Fòchay. Ok, Otantik, nou deja konnen, nou deja konnen Joby Boy, li pa fanatik nou. Nou deja konn sa. Non, m dwe nèg yo respè a, m still bay nèg yo respè a, men fanatik, m pa fanatik Otantik, m se fanatik Sou Fòchay. Ok. Se nèg sou fò m ye, se nèg sou fò m abite. Ok. Alaso, Team 4G. Alaso, Team 4G. M pran Alaso, m gentan konnen frè m ap pran Team 4G. Ok, ann ale. Team 4G, papa. Alaso, wi. Jeneral Bolo, Jeneral Bolo, respè pou Jeneral Bolo. E la m pran gwòg mwen. Frè m, Jeneral Bolo. Ok, valide avèk Team Nou Cool. Team Nou Cool. Valide, Team Nou Cool. M ap pran Valide. Valide se team pa m, se zantray mwen. Se team nan vil kote m fèt la menm, nan katye kote m fèt la, ki se mache mèkredi. Ok. Fake kolòn ou blòk mwen anlè? Oh, blòk mwen anlè, papa, frè m. Ou konnen m gen kouzen, m gen fanmi ki nan blòk mwen anlè. Lè fin nèg kote yo gon bagay nou la. Oh, blòk mwen anlè, papa. An palan de sa tou, Falèz, anpil respè pou ou kote ou ye a, men. Ok, nou gen pou nou pran, nou gen pou nou pran, nou gen pou nou pran nèg sa yo nan show a. Nou gen pou nou pran nèg sa yo depi yo disponib. Nou gen pou nou pran yo. Nou gen, ok. Mesye, bandi ou lapolis? Oh, sa w di la papa, m pa nan politik non men. Sa w di m la? M te pase trè sou sa. Nou pa deside chwazi. Non, m pa nan bagay sa yo. M pa nan politik papa. Pran lòt bagay, m pa nan politik. M pa nan kan bandi, m pa nan kan lapolis. Paske tout bagay sa yo se politik, m net. Epi, mesye, kòm m konprann nou, m konprann nou, nou, jan peyi a ye a la, nou pa vle chwazi. E m konnen nou gen chwa, mesye. Nou gen chwa. Menm si nou gen chwa. Jan peyi a ye a la, m dakò ansanm avè nou, m dakò ansanm avè nou. Ou deja konnen jan peyi a ye la frè m. A ki nenpòt lè nèg yo ka met bal nan tèt ou. Se ou menm ki pou eseye poze. Ok, m dakò avè nou mesye. Ok, mesye, show a prèske fini la mesye. Nou gen kèk kesyon nou pral poze nou. Ok, mesye, ki travay nou twouve ke tankou an tèt Senlwi yo, lè m di an tèt Senlwi yo, tankou responsab Senlwi yo pa fè pou jèn ki gen talan nan Senlwi di Nò yo? Bon, sa m ap di, se yon kesyon mwen t ap pretann ou poze m, ki te plis enterese m nan show a, m kwè w te poze mwen l kounye a w poze mwen l frè m. Otorite Senlwi yo, tout moun ki gen mwayen nan vil la, m ap tchwe m ap di nou ann met tèt nou ansanm pou nou fè vil la vin pi bèl, pou nou fè moun ki pa kapab yo, malere ki pa ka manje yo, pòv yo k ap mande nan lari, e timoun 5 an, timoun 10 an, timoun menm 4 an ki lage nan lari a, k ap veye lè w pase, k ap veye lè w ap manje yon ti pen ak sosis k ap mande w. Li pa lojik mesye, li pa lojik. Li pa lojik, nou gen pitit nou. Pou atis yo, pou atis yo. Yeah, pou atis yo. M ap pale pou atis yo, m ap pale pou tout moun. Tout moun ap jwenn frè an. Ok, n ap tann, n ap tann, n ap tande piblik ap pale. Aprè nou pral tande Kiki PDK. Ok, frè m. Wi, pou atis yo, konsènan de atis yo. De atis yo, de tout moun, ni klas boujwa, tout klas yo nèt, ni pou atis, ni pou moun otorite Sen Lwi yo, depite, majistra, senatè. Nou tout se moun, nou tout se moun. E Bondye, bon, Bondye fè nou, li pa fè tout dwat menm longè. E peyi a, tout moun pa t sipoze te menm jan, tout moun pa t sipoze te gen lajan. Peyi a pa t ap gen sans. Li pa t ap gen sans. Ok. Li pa t ap gen sans frè m. Sa m ap try m fè, sa m ap try pou m di tou, ni atis, ni otorite Sen Lwi yo, Jan vil la ye a la, li pa bon. Twòp timoun, twòp timoun ap pot zam. Otorite yo, olye tankou, olye n ap bay timoun yo zam pou yo pote, pito nou try, nou kreye lekòl, nou fè lekòl leta, pou nou pran timoun yo pou nou mete yo, pou nou mete yo nan lekòl leta. Try fè lekòl pito, olye n ap bay timoun yo zam nan plas liv, An nou fonde lekòl pito. Nou fonde lekòl pwofesyonèl. Edikasyon. Yeah, edikasyon. Se kle, man. Yeah, an nou fonde lekòl, an nou fonde lekòl pwofesyonèl pou tout timoun aprann yon bagay. Ok. Gen tout timoun, gen timoun ki ka aprann bagay, gen timoun, gen Afloral, se pou fanm m ap pale la, menm fanm podyab nan moman sa, an Ayiti la, menm fanm podyab. Sa k pi mal nan peyi nou, n ap viv nan yon peyi, fanm podyab, ba w pa ta kwè fanm podyab. Sa m ap try pou m di pou otorite Sen Lwi yo, kreye, fè lekòl pwofesyonèl, fè lekòl pou timoun yo al lekòl, pou timoun yo pa sispann mande. Paske m bouke ak bagay sa, m bouke lè m wè yon ti jèn, yon ti demwazèl nan vil la, ap mande. Yon ti demwazèl, bèl timoun, ap vann kò l sou twotwa, k ap bay jenn gason kouche l. Poukisa? Pou 5 dola, pou 10 dola, pou yon plas spageti, pou yon je bendè. Li pa lojik, mesye, li pa lojik. Nou gen pitit, nou gen pitit fi e nou gen pitit gason tou. Nou gen timoun. Li pa lojik, mesye. Ann chanje sistèm nan, peyi a pa ka ret konsa. Otorite Sen Lwi yo, ann met tèt nou ansanm, pa gen moun pase moun, pou nou fè vil la vin pi bèl, menm jan li te ye oparavan. Ok. Mèsi. M kwè Jojo pale ase. M kwè Joby Boy pale ase. M panse nou tout konprann. E misye pale. M renmen fason misye pale a. Non, misye pale. Misye pale. Ok. Kiki. Nèg yo pa pran konsyans non, frè m. Yo pa pran konsyans. Men ou fè devwa. Yeah, m fè. Ok, Kiki PTK, m gon kesyon pou ou menm. Kòman ou wè Ayiti nan 7 an ankò? Bon, pou mwen menm, pou mwen Ayiti nan 7 an, nan 7 an, bon m ta renmen m ta prezidan Ayiti, pou Ayiti ta chanje. Si m pa prezidan Ayiti la, Ayiti pap janm chanje. Menm. Gwo rèv wi la. Prezidan, m ap premye minis. Non, non. Mesye, piga nou fè menm bagay yo non, mesye. Non, m ap prezidan, Jojo ap premye minis. Piga nou fè menm bagay yo. Se sa ki ka sove peyi a, frè m. Non, ou wè, si m prezidan, premye minis, si m pa prezidan, majorite moun ki di yo pa bay Latòti yo, tout prale, kounye a di m ap met pon sou lanmè a. Moun yo pè lanmè, moun yo pè lanmè. M kontan, m kontan sa, mesye, m kontan sa. Yeah, chak yon moun k ap gade show sa, m pa ta swete ou inyore sa yo di a, paske se yon gwo bagay yo di la. Yon jèn ou wè ki gen yon rèv konsa nan tèt li, m ta swete ou plis ankouraje l. Ou konprann? Olye w ap pase l anba betiz. Yo frè m, ban m di w yon bagay ankò. Ou wè chak Ayisyen ki fèt nan peyi sa, se yon viktim nou ye. Nou tout se viktim. Depi w ap viv nan peyi sa, nou tout se viktim. Ou pa bezwen fè pou mouri. Yeah, yeah, yeah. Mèt ou fè w ap mouri, mèt ou pa fè w ap mouri. Lè w pa panse, nèg ap met, tout moun jwenn. Pè jwenn, pastè jwenn, enfimyè jwenn, tout moun jwenn. Depi w nan peyi a, tout moun jwenn. Pa gen moun ki pa jwenn. Nèg ki pa jwenn yo, genlè se sèl nèg ki nan gouvènman, nèg boujwa, nèg lajan yo. Nèg lajan yo frè m. Ti sa yo pa etidye nan peyi a. Epi ti sa yo pati frè m. Ah, n ap priye, jan bagay yo ye la, se priye n ap priye. Pale byen mesye, nou konnen gen moun ki rele m Taydi nèg lajan, èske m nan nèg lajan sa yo? Non, ou pa nan nèg lajan yo. Ok, ok, ok. Ou se yon nèg k ap, ou se yon nèg k ap, tankou k ap travay pou fè lajan, ou poko ka jwenn lajan nèg sa yo fè nan peyi a. Avni devlopman. Wi, avni devlopman. Ok, ok, ok. Avni devan toujou, w ap travay pou gen lajan frè m. Yeah, mesye, tankou kesyon sa m pral poze nou la, se dènye kesyon n ap gen pou show a la. Dènye kesyon n ap gen pou show a la. Nou chak, nou pral bay chak jèn, chak moun ki gen yon talan lakay li nan sosyete a. Pou mwen menm. Sitou nan Sen Lwi di Nò. Nan Sen Lwi. Mwen menm premye moun m ap big up, m ap big up. On konsèy n ap bay pou chak moun, chak moun, chak moun, chak moun ap jwenn. Ke ou te pòv, ke ou te malere w ap jwenn. M ap premye big up Man Jimmy PDK, misye gen yon gran talan lakay li. Men akoz ou deja konnen nan ki peyi. Chak grenn moun ki, tankou w ap di ou panse chak moun ki gen yon talan, ou p ap di yon moun egzak non, tankou ou ka di, ou ka pale de moun sa te pale a, men apre sa rete chak, yeah. Ann ale kontinye. Yeah. M ap pale ak Mancini la. Mancini se yon nèg ki gen talan lakay li anpil. Yo, m ap konseye w kenbe la, pa lage. Pase, ou ka fè anpil bagay pou peyi a. Menm si peyi a pa ofri nou anyen, pito ann ofri peyi a pito. Ann ofri peyi a pito. M ap Bendy PTK, Cliff PTK, Pito PTK, Ejipsyen PTK, manadjè PTK depi Sendomeng. Celi Shop, Chancellor, manadjè PTK depi Sendomeng. Tout nèg sa yo gen bagay yo ka fè nan peyi a. Se peyi a ki pa ofri nou. Kiki PTK gran frè m ki la avè m. Misye gen bagay nan men l. Misye gen anpil bagay misye ka fè. M pa pale. Si w bezwen konn kisa misye ka fè, kontakte misye nan nimewo pa l. Frè m, ou mèt bay nimewo pa w la. Apre n a ba li. Ok, ok, ok. Pa ba li. Ok, men tankou ou pale de patnè pa w, tankou pou chak grenn moun ki nan sosyete a, chak moun, ni moun ou pa konnen, ni moun ou konnen, ki konsèy ou te ka ba yo? Mwen, ki konsèy m ap pot pou chak grenn moun, ni sa ki zanmi m, ni sa m konnen, ni sa m pa konnen, ni sa k pa zanmi m tou. M ta swete nan vi a, nan vi a menm, n ap viv nan yon vi, n ap viv nan yon peyi ki deja pa ofri nou anyen. Still, toujou fè sa k pozitif. Pa foure men nan sa k pa pou nou. Pa fè bagay negatif. Fè bagay pozitif. Pou nou toujou gen rezon. Pou nou toujou gen rezon. Paske w deja konnen n ap viv nan yon peyi, se sa k gen lajan yo ki anlè, sa k pa gen lajan yo atè. Nou p ap dekouraje. Nou p ap dekouraje. Men depi w ka fè yon bagay, w ap manje ak bagay la w ka fè a. M ap konseye chak jèn, chak moun ki nan peyi a, aprann yon bagay, met yon bagay nan tèt nou, fè komès, fè biznis, si se ti sosis w ka vann, si se ti pen a mize w ka vann, l ap fè w manje demen, l ap fè w manje jodi tou, si se chabon w ka vann, fè l. Pa kenbe zam pou lidè yo, pou nèg gouvènman yo, pa fin ofri nou zam pou yo voye. Sa m t ap di ankò, ankò, m ap konseye chak moun k ap viv nan peyi a, ou se yon viktim. Men, ak tout nou viktim nan, nou ka toujou chwazi bagay nou fè. Ale lekòl, aprann yon metye, fè biznis, fè biznis. Peyi a pa ofri nou anyen. Se ou menm ki pou bat pou pèse nan vi a. Se ou menm ki pou bat pou pèse nan vi a. Pa okipe leta. Leta pa vin fè anyen pou nou nan vi a. Leta pa vin fè pou nou anyen pou nou nan peyi a. An nou fè biznis. M ap big up Loulou, Loulou PTK. Misye se yon nèg ki kwè nan biznis. Misye pa ret tann peyi a fè pou li. Misye ap bat. L ap bat, l ap bat dè. Gen pwoblèm la konn di men frè m. L ap bat dlo pou l ap bat dlo pou Yeah, yeah, se konsa. Se konsa l ye. Yeah, se konsa l ye. Si m fè manti, yon moun a di m fè manti. Loulou, anpil respè pou ou, respè pou Ok, ok. Kiki PTK, ki konsèy ou ka bay chak? Anpil respè pou Ton Yvon tou. Ton Yvon se yon nèg, depi w bezwen yon bèl kay, yon bèl mezon, tè tcheke misye. Ou bezwen yon bèl, kèlkeswa bagay ou bezwen an. Konstriksyon. Konstriksyon. Ou te tcheke misye, pa ezite tcheke misye. Misye se yon nèg ki bon nan sa anpil. Misye se manadjè pa nou tou. Misye kwè nan nou. E misye se yon nèg ki sponsorize nou tout nan dan, tout nan zo. Anpil respè. Kiki PTK, ki konsèy ou ka bay chak Bon, konsèy m ap bay chak grenn moun ki gon talan, se kwè nan tèt ou. Paske si se konsa w ap rete pou al poze CV oswa bagay, yo p ap janm rele w, se kwè nan tèt ou, travay. Travay epi gon rèv. Gen objektif. Epi travay. Se sa. Kwè nan tèt ou. Paske depi w wè se yon jèn k ap rive, gon talan, kontinye degaje talan w la. Paske se pa moun k ap vin pote talan sa pou ou vrèman vre men. Ok. Paske se tankou m konseye yon tout jèn, m ap di yon jèn pa pran sa k pa pou li, pa vòlè, pa kenbe zam. Paske lè w kenbe zam nan, li p ap itil ou anyen. Ou kenbe jodi ou mouri demen. Yeah, ou konnen peyi a, E m ap di yon sèl jèn. Bandi pa dire. Ay, bandi pa dire vrèman vre men. Ay se pou m di chak grenn jèn ki la, menm ke w pa gen anyen w ap fè, ou sipoze kreye. Kreye kèk aktivite pou fè. Pou m byen di w, ay lè w kreye, ou vin reyalize anpil bagay. Ou gen dwa t ap pote yon bokit, ou vin pote de bokit. Ou gen dwa t ap pote de bokit, ou vin pote twa bokit. Tout sa w ap kreye, w ap pote, w ap fè plis menm. Pase sou konn kot dlo pase rantre pran nan bwa joumou. Non, nan bwa joumou. Nan kokoye menm. Pase ban m di w yon bagay, lè yon jèn ap kreye konsa, kreye konsa. Pase moun ki fè, ki ka vann yon sachè dlo, li vin gen yon. Yon gran shop demen. Yon gran bagay izin dlo demen. Makèt. Ou ka ale kèlkeswa ou tande izin dlo kay entèl tèl entèl, pa e sachè dlo li t ap vann. Kwè nan tèt ou cheri. Egzanp pou prezidan peyi a, Jovenel Moïse. Misye kisa misye konn ap fè? Misye se bay moto, pyès moto li te konn fè, li te konn vann. Li te konn ap vann pyès moto. E kiyès jodi a ki te ka kwè Jovenel te ka prezidan peyi a, pa gen moun. Pa gen moun. Ok, ok, m kwè nou rive, si w ap di yon bagay ankò. Pou m byen di w, m ap salye se yon moun ki trè chè mwen. Si w wè m sou pye m jodi a la, m ap di mèsi a Misye Greniz. Misye Greniz, paske konn ban m bèl piki. Lè l ap ban m piki nan bò dèyè Tayiti. Woy, m gon jan m fè. Woy, m vole mwen. Li son bon moun. Donk, li son bon mis. M ap big up madanm mwen tou, madanm mwen, menm si m poko marye, non lòm Edwin. E m ap big up sè m tou, ki e Sanon Antonica Dumas. Anpil respè sou ou cheri. Mwen renmen nou anpil. M ta swete nou pataje show a. Pataje, pataje. Kiki PDK, sa w ap di Kiki PDK avan nou fini show a? Non, pa gen anyen m ap di. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gade nou la. E mèsi a chak grenn moun ki pral pataje nou. Pataje, pataje, pataje. Felisite nou anpil. Ke m ap ban nou konsiy jèn yo, se travay, gen rèv. Gen rèv. Kwè nan tèt nou. Kwè nan tèt nou. Depi w gen 3 bagay sa yo ki di w la, w ap pèse nan vi a. Pa ret tann leta, pa ret tann leta, pa fè anyen pou nou. Ay leta pa itil anyen. Pa itil anyen. Pa itil anyen. Pa itil anyen. Mesye, kite nou wi mesye. Non monchè. Peyi te ka pale frè m, peyi te ka pale. Ay depi jèn nan kwè nan tèt li, li gon rèv. L ap pèse. L ap pèse. Pa tann leta. Pa tann leta. E pwodui, si e ti pen ap manbo ka vann, vann li. Si e ti sosis la ap yo ka vann, vann li. Yeah, yeah, yeah. L ap itil ou demen, l ap itil ou demen. Sèl bagay m ap di nou, kontakte Celi Shop. Si nou bezwen gen yon bèl mayo, bèl jean, bèl jeans. Se gras a Celi Shop. Gras a Celi Shop. Celi Shop. Celi Shop, I love you cheri. Se la nou abiye. Se la nou abiye. Èske nou gen paj Facebook? Yeah, nou gen paj Facebook. Kisa pou yon moun tcheke pou jwenn nou? W ap tcheke chè frè Paul Kousienki. W ap tcheke Joby. Joby Boy PTK. W ap tcheke Mancini PTK. Yeah, W ap jwenn tout souvni PTK yo. Yeah, w ap jwenn yo. E si yon moun bezwen nimewo m tou, nimewo pa m se 38 46 32 34. 38 46 32 34. Pa, si w bezwen gen, si w bezwen lòt bèl bagay toujou, ou ka ankouraje nou sou nimewo sa. PDK, talè a, Joby sot di ou gon ou gon pakèt bagay ou ka fè. Èske ou pa ka di moun yo sa w ka fè yo? Si yo bezwen sèvis la, y ap kontakte w lè fini pou yo ka jwenn bon jan sèvis. Antouka, m ap ban nou nimewo telefòn nou tou. M pa ka fin di kontakte pou m devwale nou men kisa m ka fè. Yon moun pa ka kouri kontakte w konsa san li pa konn sa w ka fè. L ap pale, l ap pale, l ap pale. Ok, ban m di w yon bagay. Ok, ban m di w yon bagay. Ok. Si yon moun, ok, pa egzanp, yon moun ta vini, li ta di w, ok, ban m pran yon egzanp, Kiki PDK, m bezwen, ok, ban m pran l la. Ok, ok. M bezwen tankou. Kontakte de Technic Windows, karelaj. Kounye a w ap pale monchè. Technic Windows, karelaj, epi pent. Si w bezwen fè mezon an bèl. Tcheke, tcheke, tcheke. Ka tcheke nou. An menm tou, Cliff tou. Yeah, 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 yeah. Enfòmatik, Mancini. Yeah. Elektrisite. Elektrisite, Joby, Trapè. Yeah. An byen sans, m di Trapè, lè m di Trapè, Brendy PTK. Se ke tout nèg PTK yo gen bagay nan tèt yo. Lè w jwenn plonbri. Mwen renmen sa, mesye. Lè w jwenn plonbri, ou jwenn Loulou. Ok, tout nèt. Loulou. Lè w jwenn pito, ou jwenn tankou teknik Windows, pent, elektrisite. Ok, ok, nou rive nan fen show a la. N ap di w abòne, abòne, ou menm ki renmen, ou menm ki renmen show a, m ap di w abòne, pataje show a, pataje l, fè show a rive, fè show a rive. Kote l ka rive. So, ou mèt, whatever moun, whatever moun, sitou nan Saint-Louis du Nord. Pataje l, Nòdwès, pataje l. Ki gen yon talan, ki pa gen yon platfòm pou l devwale men sa l gen, men sa l gen, nou disponib pou sa. Nou gen yon platfòm, nou kreye show sa pou ka di sa w santi, sa k nan tèt ou menm. Ou konprann, sa k nan tèt ou. M ta swete nou tout kenbe la, nou tout kenbe la. Bye. Nou gen yon lòt fwa ankò, yon lòt fwa ankò. Bon, nou fini, nou fini. Se te yon plezi pou mwen. Yeah. Pou mwen la, avè Taï X. Mèsi anpil Taï. Yeah, yeah, yeah. M swete nou bon siksè. Yeah. Bon travay. Bon kouraj, chak moun k ap gade m la. Mèsi, n ap wè yon lòt fwa ankò. Yeah, si w wè m fre konsa tou, pa bliye Celi Shop, Celi Shop, jere presans ou fè kò a bèl. Gras a Celi Shop. E m renmen nou anpil, tout ti mesye PTK yo, tout medam PTK yo, I love you, bye. E m pral fè nou viv kòman nèg yo te ye kote nou ye a la. Nan otèl la la m pral fè nou viv sa. So se konsa nou ye. So nou la, n ap kreye yon viziblite pou chak grenn moun ki gen yon talan, pou chak grenn moun ki vle tou. Ou konprann? So nou mete fen la, so ret branche, n ap vini pou yon lòt show konsa ankò. MTJ Show! Mwen renmen nou anpil. Baww! So se konsa, se konsa nou ye la jodi a la. M ap fè nou viv, m ap fè nou viv kòman sa ye. Nèg PTK yo, nèg PTK yo, nan segond wi la. Nèg sa, nèg yo pa jwe, nèg yo pa jwe. So se konsa, se konsa nou ye la. Sa se nèg PTK yo k ap antre la. E konsa, e konsa nou ye la jodi a la. Yeah. Nou gen, yeah. Kot Kiki, kot Kiki? Kot Kiki? Yeah, se konsa, se konsa, m ap fè nou viv, m ap fè nou viv kòman sa ye. Yeah. M pral lave figi m wi, mesye. M pral lave figi m wi. Yeah. Mesye, mesye, nou konnen nou fè m renmen team PDK, mesye. Nou fè m renmen team PDK, man. Kenbe, kenbe mwen, m ka lave figi m. Yeah. Yeah, yeah. Ay, Joby k ap fè foto la. Ay, Joby k ap fè foto. Sorry si nou tande bwi nan show a, paske kote nou ye a, se nou, gen otèl la, tou gen ba anndan, konprann? Yeah. E nèg yo gentan depanse yon bon ti lajan la pou show a fèt, paske yo konnen n ap fè show a, ou konnen nou, ou konnen nou, ou konnen, Ayisyen. Yeah. Gen nèg yo, gen nèg yo, misye etenn limyè a, vagabon an, vagabon etenn limyè a. Yeah, sa e Taï-G, nèg lajan. Taï-G, nèg lajan. Ay, l ap byen clean figi a la. Respè, frero. Respè. Ay, Joby PTK. Se konsa, se konsa show a ye. Sot nan show. E son team ki gen anpil respè, wi, mesye. Pa ban nou manti non, mesye. Mesye, nou fè m renmen team nan, mesye. Anpil, anpil, anpil. Nou fè m renmen, nou fè m renmen team nan, mesye. Taï-G. Yeah, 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 yeah. Yo, pa bliye, lave men nou tou. Kowona deyò a. Kowona deyò a. Yeah. Yeah, Taï-G. E se konsa piblik ka fèt. Ay, de nèg sa yo, man. To sa yo. Ok, ah, figi ap krache la, mesye. Yeah. Mesye, wè, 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 mesye, wè. Nou gen moun, man, ki bay figi nou, man. Se kote nou nan show a, paske nou pa t atann sa, man. Depi semèn pase, nou t ap fè show sa ansanm avèk PTK. Nou pa t gen chans fè l paske ou konnen tout nèg yo gen aktivite, man. Gen nèg yo gen yon pakèt bagay nan tèt yo. Y ap rele nèg yo pasi pala. Ou konprann, nou pa t gen chans. Jodi a la, m jwenn nèg yo, m tou pwofite. M tou pwofite fè show a. Se sa k fè nou wè, nou tande tout bwi sa yo. E m swete nan lòt show, li p ap konsa ankò. Se sa. Ban m afè m la, ban m afè m. Yeah, Joby PDK. Yeah. Kote nou ye la, mesye? Kote nou ye la? We Love You Hotel. We Love You Hotel, nou We Love You Hotel la. Yeah, se la nou te vin pran show a. Jojo PDK. Yeah. Yeah, nan We Love You Hotel. Yeah, otèl sa i nan mòn, i nan mòn, i nan mòn, i bò mòn teren. Yeah, se konsa. Mesye, nèg yo fre. Nèg yo fre, mesye. Joby, a vin la wè frechè a, man. M ap poste yon foto, m ap, man. Gen frechè, man. Menm si nou wè l yon ti jan parèt, pa parèt nwa, m ap pran l. Gen bagay, gen bagay. Ay, PTK ki sot nan show a la. Yeah. E se yo menm ki fè show sa posib jodi a la. Sa se deyò a. Se yo menm ki fè show a posib jodi a la. So se konsa. Sa n ap fè, n ap pote, m ap antre sa yo nan valiz la. Non, m ap kite chèz yo, m ap pran valiz la ak tout kamera. Yeah. Ok, n ap kite otèl la la. So, se la nou t ap fè show a akoz de bwi. Ou konnen gen moun k ap konsome anlè a. Nou pa ka fè yo desann mizik la pou nou paske se pa nou sèl ki la. Yo yon ti jan desann li tou piti men ou konnen yo pa ka stop li nèt. Yo pa ka stop li, se la nou t ap fè show a akoz de bwi a, nou oblije soti deyò a. Nou soti deyò a. Yeah, nou soti deyò a. Nou fè show a deyò a. Yeah. Ay, yeah. Eh? Ah, sa se, i nan valiz la, eh. Pwen, men, yo papa. Yo, m konnen PTK gen kòb, mesye. Kot sa n ap kenbe nan men nou an, mesye? Kot chajè a nan li? Chajè a, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Wè, m manke bliye, m manke bliye yon ti telefòn. Ok, m asire m ke, m asire m ke, ke m pa bliye anyen. Sa se ale nou prale. Nou prale. So, m ap felisite nèg PTK yo, m ap felisite yo. Se youn nan team ke m renmen anpil. Se pa paske se kouzen m, se kouzen m, men se youn nan team m renmen anpil. M poko fè rekonesans avèk lòt team yo non, men se yon team m renmen anpil. Nou prale la, nou prale. Ok, babay, n ap wè nan lòt emisyon ankò.